Wi. Mwen gen yon jèn fi, mwen renmen l. Pandan m renmen l, papa l se moun k ap sèvi legliz, papa l se yon dyak legliz, e moun ki di li remèt Bondye lavi l tout bon vre anndan legliz, e k ap travay, k ap travay pou Bondye. Pandan mwen antre anndan lakou an, mwen achte tout moun anndan lakou an avèk lajan. Mwen achte jèn fi an, mwen achte manman l avèk lajan. Manman an, mwen pran tèt li, mwen pran jèn fi an. Pandan mwen pran jèn fi an, byeneme m, ebyen, lè mwen rantre, li gen yon moun, men sou katye a yo pa konnen m. Men gen yon moun ki wè m ap fè rantre soti nan katye an, yo swiv, yo wè kote m ap rantre, epi moun nan konnen m kiyès mwen ye, li rele papa jèn fi an, li di mwen wè yon moun k ap pale avèk pitit ou an, pote siveyans. Nèg sa a se yon nèg ki, jan w wè l lan, li pa ti po gason non. Papa di, se vre, m ap swiv. Li di pitit mwen, pitit mwen, mwen pral pran l nan yon pa konprann. Epi li rele pitit lan, li di, èske w gen yon moun k ap pale avè w? Pitit lan di, wi papa mwen gen yon moun k ap pale avè m. Li di, si gen yon moun k ap pale avè w, pa pale avèk moun nan lari, mennen l ban mwen. E lè w mennen l ban mwen, lè sa a moun p ap ka fè, p ap ka derèspèkte w, paske m ap konnen tout bagay, menm si yon moun ta di m yon bagay, m ap konnen mwen te deja konnen. E mwen di papa a bonswa. Li di, mwen di l, bon, pa pitit ou an te di pou mwen te vin kote ou. Mwen te vini. Li di, an, se ou menm k ap pale a pitit mwen? Mwen di l, wi. Li di, ebyen, pa gen pwoblèm. Li gade m anvan, li wè cheve m, li gade m anlè, li desann anba. Li di, ou gen Jezi nan lavi w deja? Mwen di, wi, se Bondye ki fè nou tout, wi, m gen Jezi. Li di, non, se pa konsa. Èske w pran Kris nan lavi w? Mwen di, a, bon pè, se Bondye ki fè nou tout. Si se pa Bondye, èske nou te ka la? Li di, se pa sa, èske w konvèti? Mwen di, non, m pa konvèti. Epi mwen di, li di, oke. Li di, bon, pitit mwen an di w ap pale avè l. Men m ap di w yon bagay. Al pran Jezi nan lavi w, ou pa gen pwoblèm, Bondye ka di yon bagay, e pa mwen menm k ap ret a pitit mwen an. Se pa frè l yo k ap ret avè l. Men m ap di w yon bagay, nan fason w ye a, fè yon ti chanje vi w. Mete w yon lòt fason. Epi koupe cheve w, epi pa bwè kleren, pa fimen, epi al pran Jezi, remèt Jezi lavi w, epi pitit mwen an ka vin madanm ou, mwen prè pou m marye nou. Men si se nan jan w ye a, monchè, m ap di w yon ti bagay depi jodi an, koupe pye devan pòt mwen an, pa mete pye devan pòt mwen ankò. Epi mwen wont, epi mwen gade misye ki di m sa a, mwen di kiyès misye ye, pou misye di m koupe pye devan pòt li. Mwen pa gen pwoblèm, mwen ale. Mwen rele pitit li an sou telefòn, mwen di papa w fè m desepsyon, mwen pa gen pwoblèm. Mwen di kisa papa w fè? Li di m papa m fè jaden. Mwen di ki kote l gen jaden? Li di m li gen jaden tèl kote. Mwen di a kilè l al nan jaden? Li di papa m leve depi 4, 5 è l al nan jaden. Mwen di a kilè l retounen sot nan jaden? Li di depi l 4 è papa m vini pou l al nan sèvis legliz. Mwen di l pa gen pwoblèm. Ebyen, a, sa pa ka rete nou pale. Byeneme m sa tèlman manje m mwen pa dòmi. M ap veye jou pou m al atake papa a. Nan demen maten, mwen leve depi 4 è, menm kote mwen leve, m al veye papa a sou wout pou mwen bwote l, pou mwen toufe, pou mwen tchwe l sou wout lan. Epi menm kote an pou mwen pran nanm li. Menm kote a pandan m aprale, lè m rive mwen tounen yon gwo kochon, mwen kanpe anba yon rakèt, m ap veye misye. Pandan misye ap vini mwen kòmanse ap wonk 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 mwen anba rakèt lan, epi misye ap chante l ap vini, pandan misye ap chante l ap vini, mwen wè misye a distans ap vini. Distans pou misye rive sou mwen, mwen wè yon gwo boukan dife pase, men m pa wè misye. Bondye beni w wi. Chante a toujou rete dèyè, boukan dife a pase men m pa wè misye. Menm kote mwen di m pa ka konprann, misye t ap mache, li toujou ap mache, li pa janm rive sou mwen, men se yon boukan dife k pase. Mwen transfòme, mwen tounen yon chyen, m ale paske si se yon kochon, misye ka panse kochon an ka vin gate jaden l, mwen tounen yon chyen, m al kouche devan baryè a pou m veye pase misye. Mwen kouche, mwen kouche, m pa wè pase misye. Lè solèy kòmanse ap leve, lè m gade m wè misye anndan jaden an, l ap sèkle. Byeneme m pandan misye ap sèkle, mwen di kèt sa k ap pase? Misye barak. Genlè misye gen moun sou li. Menm kote m di misye gen moun sou li, epi mwen pran yon ti kwen nan jaden an, m ap bay misye kontwòl. Lè solèy kòmanse leve, byeneme m, lè mwen gade, misye ale anba yon touf zèb, li leve zèb lan, li rale yon galon dlo, sa vle di l mete galon an anba zèb pou l toujou fre, li leve galon dlo a pou l bwè. Lè misye fin bwè dlo a, mwen di a m tou pran w la monchè, mwen pa t ka pran w maten an, men kounye a m pran w. Pandan misye mete galon dlo a, mwen tounen yon koulèv, mwen file anba raje an, m ale mwen pwazonnen bouch mwen pou m al debouche galon an pou mwen pwazonnen galon dlo a pou mwen tchwe misye. Lè m rive kote misye te mete galon dlo a, mwen pa wè galon dlo atè a. Byeneme m, lè mwen retounen ankò, m al a distans, m ap veye misye. Kounye a mwen tounen, mwen tounen yon wosiyòl, mwen kanpe sou yon tèt bwa, m ap veye misye. Misye tounen gade, pou Dye montre m l ap fè m fè rizib, misye tounen swaf ankò, l al pran galon dlo a menm kote a. Li bwè dlo. Mwen, kounye a, mwen make galon dlo a nan yon ti pye bwa. Mwen wè ti pye bwa a, se la misye mete galon dlo a, anba yon ti touf zèb. Mwen retounen, mwen tounen yon koulèv, mwen retounen, lè m retounen, m pa wè galon dlo a ankò. Mwen di, kèt, misye pa timoun non. Epi menm kote a, byeneme m, mwen retounen m ale. Mwen chante, mwen chante. Lè m gade, misye mete manje nan dife. Misye mete patat nan dife avèk joumou, avèk gonbo. Mwen konnen manje sa yo kenbe cho. Lè yo fin bouyi, misye ale, li pran yon fèy bannann, li ouvè joumou an, li ouvè patat, epi li kite gonbo a nan dlo an, epi mwen di la m ap pran w nèt kounye a. M ale mwen tounen yon ti kolobrit danse, mwen pwazonnen tèt mwen, m ale pou m al souke zèl mwen sou manje yo, pou mwen pwazonnen yo, kon miche al manje yo, pou l tou mouri. Lè m parèt, byeneme m, lè m parèt kote manje a te ye t ap pouse lafimen an, menm dife, twa pye dife a m pa wè. Mwen pa wè manje, mwen pa wè anyen. Mwen retounen, mwen di kèt, m pa konprann, genlè misye, m pa konprann, misye gen, sa k ap pase? Mwen di oke, mwen konnen kote m ap pran misye. Kounye a, lè misye ap manje, sa li m pa ka pa pran misye. Kounye a, lè misye fini, midi, kounye a, misye al chita pou li manje, li pran san l, li priye sou manje l, epi l kòmanse manje. Pandan misye kòmanse manje, li kenbe yon moso joumou nan men l, epi li pran yon kiyè, l ap pran gonbo, epi li kenbe yon ti gonbo nan ti bwa gonbo a pou l manje, epi kounye a m tounen yon gwo mouch pou m al depoze sou manje an, pou mwen tou pwazonnen manje a. Lè m parèt, mwen twouve de men misye a vid, li pa gen manje nan men l. Pa gen manje nan men misye. Mwen di, kèt, sa k ap pase? Mwen ale. Mwen di, bon, pliske m pa ka pran misye nan sa yo, ki plan m ap fè? M ap planifye, mwen di m pase plan A, m pa bon, plan B, m pa bon, plan C, m pa bon. Kisa m ta fè? M ale nan yon ravin, mwen chita, m ap reflechi. Lè ap mache pou misye ale. Misye kontinye sèkle. Mwen ale, m achte tafya, mwen retounen, m ap veye misye. Mwen pa wè sa m ta fè. Lè l fè yon lè, byeneme m, m wè misye ale, l rale yon bourik, epi lè sa l prale lakay li, lè m pa gen plan ankò, paske misye pwale, pa gen chans pou mwen ankò, pou m fè misye anyen. Misye rale bourik li, misye rantre kòd nan tèt bourik lan, li mare l, l al a distans kounye a, l ale a distans pou l al fè makout, pou l al fè chaj, pou l vit, pou l pran bourik la, pou l sele bourik lan, pou l al lakay li. Mwen veye misye, mwen demare bourik lan, mwen retire kòd la nan tèt bourik misye an, mwen pouse bourik la nan yon ravin fè l ale lwen, epi mwen mete kòd la nan tèt mwen, mwen tounen menm fòm bourik misye an, m al mare tèt mwen menm kote a. Kounye a la, misye vini, misye pran mwen, lè misye pran mwen, misye fin ranje makout, misye pran mwen, li sele mwen, lè l fin sele mwen, li mete mòbrit nan bouch mwen, epi l mete makout lan, li kòmanse ranje chaj. Lè misye fin ranje chaj sou makout lan, li mare makout lan, byeneme m, misye ale, li te gon ti gawòt gwayav nan men l pou l kale bourik lan, li di, en en, ou twò piti pou kale gason. Misye ale l koupe yon sèl bout maka ki kenbe nan men l. M di, kèt! Gen lè m gon bagay mwen pa tounen nan bourik misye a, mesye. Byeneme m, menm kote an, misye rale mwen, byeneme m, misye rale m, epi misye ap sòti avè m. Pandan misye ap sòti avè m, lè l fin sòti baryè avèk mwen, byeneme m, epi menm kote an, misye voye kòd la sou do mwen, mwen kanpe. Epi, men plan mwen, gen yon ravin misye pral desann, mwen gen yon plan, nan ravin nan, m ap tou pete kou misye nan ravin nan, m ap tou vòltije makout lan, epi m ap tounen moun, m al fè wout mwen, mwen fin a misye nan ravin nan. Epi menm kote an, misye rale mwen, li mete kòd la sou do mwen, menm kote misye mete kòd la sou do mwen, epi misye ale nan baryè a, li rale yon kòd, li mare baryè a, li rale yon chenn, li pase l, li mete yon vye kadna, li di, le sang de Jésus kouvri baryè a. Menm kote l fin di le sang de Jésus kouvri baryè a, menm kote a l ale sou do mwen, li di, Senyè, monte avan, m ap monte dèyè w. Menm kote misye di Senyè monte avan, l ap monte dèyè l, misye pase pye l rwap, kote misye pase pye l la, depi kote misye pase pye l la, m anba chaplèt. Misye pran bò dèyè m pou pye a, se tok, se tok, baton m mache, m kouri, baton. M di a, genlè misye sispèk se pa bourik li a, mesye. M pa kwè misye t ap bat bourik li a konsa. Misye pran bò dèyè m pou pye a, se tok, se tok, baton m ap kouri. Mwen mache, mwen mache. Gade, lè misye fin pran bò sa l santi li sansib, misye janbe nan lòt bò dèyè a. Baton, baton! Epi, lè misye rankontre avèk yon frè, epi frè a di, kounye a mwen oblije m ap kriye atò, dlo pa ka rete nan zye m. Misye, frè a di, ò, konpè entèl, se pa bourik ou ap kriye? Misye di, a, Frè Dèli poko pran baton, kounye a l kòmanse pran bwa. M di, a bon, si misye bat mwen toujou, l ap tiye m nèt avan m rive lakay li. Byeneme m, ha! Se lè w nan Jezi w alèz wi. Nan dyab la pa gen anyen non. Se pase mizè wi. Al pran gwo pre, depanse kòb, depanse konbyen mil dola, al mete sou ou, epi w pa ka dòmi nan kabann ou pa alèz non. Men nan Jezi, avèk Bib ou senpleman, w ap gen viktwa. Alelouya! Avèk lapriyè w ap gen viktwa. Mwen m t ap fè w pakèt rizib, sèlman nonm nan di, Je, gade, Senyè a monte avan m ap monte dèyè do w. E lè m di w sa, Lesentespri monte m vre wi. Byeneme m, lè m ap rive sou bafon an, kounye a m di ou mèt bat mwen, dènye bat w ap bat mwen, m ap fin avè w la. Paske m pa ka pale. Epi lè misye pral rive sou bafon an, epi Senyè a di, ou nan konba wi sèvitè, chante non pou mwen. Epi se, misye kòmanse chante, M ape mache sèl ak Jezi nan yon kominyon diven. Lemonn pa kapab fè m plezi. Mwen pou Kris e Kris pou mwen. Byeneme m, pandan pou misye fin chante chante a, m ap desann bafon anba chaplèt. Epi misye pran m nan de bò kou pou m monte ti mòn nan. De bò kou, chaplèt nan tèt, nan kou, mwen kouri, mwen monte bafon an. Mwen di, mesye, gade dans ki m mete tèt mwen non. Byeneme m, mwen mache vit, mwen mache vit. Lè m rive lakay misye, kounye a misye, mwen rive. Bondye fè mwen rive atò. Lè mwen rive, byeneme m, kounye a misye de, madanm li vin ede l met atè. Lè yo fin met atè, epi mwen swaf. Mwen pa ka sipòte. De bò dèyè m anfle. M pa ka sipòte. De bò kou m ap fè m mal. Menm kote a mwen swaf, mwen di bon, kò l yon lè m ap tounen moun m al lakay mwen. Byeneme m, Senyè a di se ou ki te mete tèt ou la. Se ou ki ka retire tèt ou. Ebyen se menm jan tankou prizon wi. Se rantre jan w vle sòti si w kapab. Byeneme m, lè w lakay Senyè a, lè w al atake yon sèvitè Senyè a, se rantre jan w vle men sòti si w kapab wi. Rantre jan w vle, men sòti si w kapab. Byeneme m, pandan m anba kòd lan, Mwen swaf, m ap di si misye te vin mete yon ti dlo devan m mwen ta bwè. Li mete yon dlo sal mwen t ap mouye lèv mwen tèlman m swaf. Misye pa vin mete yon ti gout dlo devan m. Mwen di a misye sispèk e pa bourik li a sa. Misye mare m nan yon ti tè, pandan misye mare m nan ti tè a, epi mwen kanpe la, je m ap gade. Misye fin manje, epi mwen, epi lè m gade, mwen wè 4 moun ap vini. Epi frè entèl mwen vin ba w yon priyè. Mezanmi byeneme m, lè moun sa ap chante anndan an, chak kout beni swa Letènèl epi m santi kòd la ap sere kou m. Chak kout beni swa Letènèl epi kòd la ap sere kou m. Chak kout le sang de Jésus epi m santi kòd la ap tounen yon chèn nan kou m. Mesye, byeneme m, kòd la vin tounen yon chèn nan kou m. Yon gwo bout fè wi. Byeneme m, kote m nan chèn nan, m pa ka tounen moun ankò. Li vin solèy kouche moun yo ale, kote moun yo fin ale, yon ti seren lapli kòmanse ap farinen, yen, yen pa janm pase. Mwen fin pran chaplèt, m ap mouye lapli. Ey, byeneme m, w alèz nan Jezi wi. E si w poko gen Jezi, pa panse nan Satan ka fè anyen pou ou. Si l te bon, m t ap rete ladan l. Kote m ye a m alèz. Byeneme m, lè mwen gade M wè moun yo ale, lapli ap farinen, solèy kouche rive. Tout sa m fè pou m tounen moun, m pa ka tounen moun. Mwen fwote kò m atè, m pa ka tounen moun. Kounye a lè m wè m pa ka tounen moun, tout sa m te gen pou m resite, mwen resite tout, mwen pa ka tounen moun, mwen di bon, gade kote m mete tèt mwen. Kounye a pou m rete bourik pou nèg sa ap bat mwen chak jou konsa? Pou nèg sa ap monte m chak jou konsa? Hey bon, m p ap fè anpil tan. Pou nèg sa ap sakaje m chak jou konsa ke chaplèt? Byeneme m, mwen pase tout nwit lan. Se jou sa m wè Kisa moun k ap sèvi Bondye gade ou wè ou menm ki nan Bondye moun ki pa gen Bondye li gen richès li gen gwo chato li gen gwo oto li gen gade li gen konbyen tè li vwayaje lè l vle li tou li li bwè li manje an Ayiti lè l bwè dlo Ozetazini gade se ou k alèz la tande se ou k rich lan pase lè w ap dòmi gade syèl la deplase pou vin veye kay ou byeneme m. Pandan mwen rete, m ap gade lannwit sa, lè m gade yon nèg ki pa menm gen lajan, lè m gade chèf ki ap veye kay misye, seri de gwo zam kouwone tout kay la pou lesyèl montre m kote k gen pouvwa, se nan Bondye k gen pouvwa. Chèf ap veye kay la tou wo. Mwen di, bon, mwen pa ka konprann sa k ap pase la. Epi je m ap gade. Byeneme m, li, mwen la tout lannwit la, lapli ap farinen. Lè l pral jou, lapli a pase. Lè l jou, misye pran m ankò, li sele m, li monte m ankò pou jaden. Byeneme m, lè misye pase pye sou mwen, mwen pa konnen si e Bondye k pale nan konsyans li pa bat mwen menm jan ankò. Si l pase m yon kout baton la, l al pase m li pi devan nèt. Epi mwen mache vit, mwen mache vit. Lè m rive, misye lage m. Lè misye lage m, byeneme m, epi mwen ale, m rantre nan ravin nan. Epi Bondye di, pou tout sa w te fè yo, m ap montre w se mwen k Bondye. Epi menm kote a, mwen kòmanse repete pawòl, m ap tounen moun. Byeneme m, lè m fin tounen moun, tout bout anlè m tounen moun, de pye m pa vle tounen moun. Mwen ret ak yon lake la, mwen, de pye m bourik, lake m pandye dèyè m. Mwen di, mezanmi, kòman m apral fè? Kòman m apral rantre nan bouk? Kòman m apral ye? Epi mwen gade, m ap kriye, dlo pa ka rete nan zye m. Epi mwen fè yon ti chita. Mwen chita sou lake m. Epi yon menm kote a Senyè a di, m ap fè w tounen moun wi. Epi menm kote a, byeneme, mwen resite yon pawòl ankò. Li gen yon pawòl ki vin nan tèt mwen, mwen resite l, epi m tounen moun. Tout pye m tounen moun. Epi byeneme, menm kote a, m leve, m ale. Lè m leve, de bò dèyè m rèd. Mwen santi m pa ka mache. Mwen tankou se yon fi ki fenk sot fè kouch nòmal, ki pa ka mache dwat. Se konsa m ye. Lè m rive, m ale, men m al jwenn yon gran sè m. Mwen di l konsa, mwen sot nan yon bal yèswa pandan m sot nan yon plèzi, yon goumen leve, mwen leve kouri, mwen tonbe tout dèyè m kòche pou l fè yon dlo cho pou basinen dèyè m pou mwen. Byeneme m pandan m kouche sou vant, epi sè m nan ap basinen m, epi li di mwen, mwen pa sa e pa mak grave ye, sa e mak kout baton wi, ou te nan goumen, mwen di si w pa kapab ou mèt kite m. Epi menm kote al chèche moun pou manyen m, lè moun nan ap manyen m byeneme m, li di ou te fè aksidan machin? M di non m pa t fè aksidan machin non. Epi m pa ka pale koze a. Epi m manyen, lè m fin manyen byeneme m, lè m fin manyen, Lesentespri kraze tout zo m, Lesentespri brize m, pase pou l montre m se li k ka kraze zo. Byeneme m, lè m fin bon nèt, epi sou 2 semèn, mwen di pou sa miche fè m nan, fò m fè l peye l kanmenm. Nèg ki nan Satan pa gen kote nèg sanwont konsa non Satan. Satan pa gen nèg sanwont konsa non. Byeneme m, pandan m di fò misye peye m sa. Byeneme m, epi mwen leve, mwen abiye, mwen fè yon ti sè m ranje cheve m pou mwen, pandan l fin ranje dread mwen, epi mwen grese yo, epi mwen aranje m m ale. Mwen pran men m andeyò a pou mwen. Lè m rive, m ale nan lakou a, m pa janmen nan bò misye a non. M al teke mab avèk timoun, mwen pote jwèt pou timoun yo, m ba yo kòb. Pandan m ap teke mab, misye sot nan jaden, li vini, li fin benyen, epi madanm ni ba l manje. Pandan madanm ni pote manje ba li nan yon kouvre-pla, li chita, li fin priye, epi li kòmanse manje. Epi madanm nan di, Frè Blan, ou p ap manje? M di, Non, m pa vle non. Epi m ap veye misye. Epi m di, Kounye a m pral pran w. M pa di moun m ale non. M fè yon ti vire, mwen ale dèyè yon ti rakèt lèt yo nan yon koridò. Mwen tounen yon gwo mouch, mwen vin pou m poze nan yon kiyè manje, pou mwen kraze misye. Kounye a la m pa ka pa pran misye. Menm kote m tonbe nan kiyè manje a, tchoup, misye pase men l pou l pran m, pap, pou l kraze m, pap, m tonbe. Lè m wè misye ale, li pase pye sou mwen, pap, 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 m antre anba chèz la. Epi m souke zèl mwen anba pousyè, m sere. Lè misye chache m, li pa, m di m t ap montre w. Epi byeneme m, menm kote a, mwen sòti, mwen veye misye, m sòti, m ale, mwen tounen moun. Lè m tounen moun, mwen siye kò m, mwen parèt, mwen pran yon chèz kounye a, m pa pè misye. Mwen di fò m konnen sekrè misye genyen. Èske se nan Bondye l sòti? E mwen di jodi a sòf ke mwen kontinye oubyen m manje misye. Epi m chita devan misye, m di, Pè, yon ti koze, yon bagay m vle mande w wi, yon ti kèsyon. Li di depi se bagay ki soti nan Bondye, m la pou m reponn ou tout. Li di Bondye ap ban m pouvwa pou m reponn ou tout sa w ap poze m. M di, Pè, ban m di w yon bagay. Pale m de moun konvèti sa yo ki toujou ap rele Béni soit l'Éternel, le sang de Jésus. Mwen di, ban m di w yon bagay. M wè moun sa yo, èske moun sa yo gen yon pwen sou yo, tankou i di pwen, kòman pwen an? M di non, tankou lannwit oubyen demon pa ka fè yo anyen. Li di, kòman pwen? M di non, tankou èske, tankou nenpòt fòm yon demon pran, m wè l pa ka fè moun sa yo anyen. Li di, an bon, kounye a m konprann sa w vle di. Li di, pitit gason m, m p ap sere di w, wè nou menm, Bondye n ap sèvi a, li ban nou pouvwa, ou tounen bourik, n ap monte w, nou bat ou, ou tounen mouch, n ap kraze w. Byeneme, m di, a, misye te konnen se mwen li t ap bat la. Hey! M di, misye te konnen mwen li t ap wonfle a, tande. Byeneme, m leve tou wont m ale, mwen kite misye, m pa janm mande l ki dòk ki sele l ankò. Ebyen, ban m di w, moun k ap sèvi Bondye, li gen de pafwa, ou konn wè, pastè konn kanpe sou chè konsa nan legliz, l ap preche, li repete yon bagay, bagay la fè dyèl apre prèch la wi. Frè a di a, sè a di, se ou k te konnen koze m, se ou k tay di pastè a sa. Pastè a pa t menm konnen koze moun nan non. Lè Dye ap sèvi avè w, Dye fè w di bagay, pou ènmi an sezi, pou l konnen tout sa w t ap fè w te konnen l, poutan w pa t konnen anyen non. Se Dye menm ki fè sèvitè a di l, men sèvitè a pa t konnen se mwen l t ap bat la. Plis ke se Lesentespri de Dye ki t ap aji lejou li te fè tout sa yo. E menm Dye k t ap aji an, se li k vin ban m repons la. Gen de bagay k ap fèt nan lavi w, se Dye k vin fè l pou ou wi. E pa ou k fè l, paske ou pa t gen fòs pou te fè l. Se Dye k vin fè l pou ou. Ebyen, byeneme, m ap di w byen, kèlkeswa fòm, ebyen, lè m vin chèche pou mwen konnen kisa k pase, ebyen, kisa miche gen? Si miche gen 5 bèf, kote bèf li fè pitit lan, premye rapò a, li di w premye bèf sa se pou legliz. Nan lamwason, li pran yon bèf, li pote l legliz. Miche gen jaden an, nan rekòt lan, se pou l pote ladan l nan legliz. Pou ki rezon? Li di w gen moun ki grangou legliz lan. Si l ap separe yon ti gode bay chak, li p ap kapab menm. Si l pote l bay pastè a, pastè a konnen moun ki vin prezante sò yo devan l, pou l di moun, li ka di moun sa menm gen yon 10 gode pou al la pran 5 ladan l. Li toujou pote legliz. Ebyen, lemonn envizib pa ka kontrekare moun sa. Ebyen, ban m di w byen, kèlkeswa fòm ènmi an pran, e m ap di w byen, wè semèn kwazad sa, kèlkeswa moun ki ta vin depoze nan kwazad sa, m pran sa kòm defi, te gen yon pwojè, al kontinye pwojè a, pou m wè si dyab ka kanpe devan w. Li pa kapab. E m ap di w byen, gen anpil moun ou wè k pa beni. Kòman, kòman? Moun nan legliz, moun nan ap travay, moun envizib tankou moun ki nan lari, Satan di w mwen pa gen avè l, paske m touche sou li e mwen fè, mwen peye sou non l. Kòman? Nan monn envizib, lè dyab reyini, lè tout èspri yo reyini, yo chèche konnen ki moun k ap travay pi gwo kòb. Konbyen kòb moun sa touche? Kilè l touche? Chak kilè l touche? Chak konbyen jou l touche? Chak konbyen fwa? Gade, konbyen kòb yo peye l? Epi gade, le monde invisible mete tèt yo ansanm. Yo di, wè nèg sa li ban m pwoblèm, mwen menm m pral kraze l. Yo kounye a yo kòmanse fè ofrann sou non w. Yo kòmanse fè dim sou non w. Ou fè 5 vwayaj anbasad al dèyè viza. Gen moun ki twouve viza, e pa paske moun nan priye pase w non. Men, gon bagay ki manke. Paske ou kite, ou bay monn envizib yon tou vit sou ou. E kèlkeswa moun, m ap di w byen, menm lasentsèn, m ap di, premye dimanch w ap pran lasentsèn, monn envizib ap bay sentsèn tou. Sou do ki moun? Sou do kretyen yo. Ou pran, ou pran sentsèn nan avèk ògèy, ipokrizi, lahèn, ou te fè yon peche, ou pa t al mande Bondye padon. Avan ou te pran pen sa, ou te pran ven sa, ou mèt pase tout ane a, ou mèt kwè ou pral peye sa. Nan maladi, nan soufrans, gade, ou pral gon tèt kase pou jis mwa sa fini. E, tèt kase sa, gade, ou pral depanse kòb. Gade, ou te rete, te gon sèvis legliz lan, tout moun t ap vin depoze, men w te sansib pran yon anvlòp pou t al peye. Monn envizib gentan pase anba l peye l pou ou. Lè èspri sa vin peye l pou ou, gade, wè kòb ou pa t bay la, ou pral bay li nan lopital. E si w pa t nan, si w pa gen Bondye menm, menm nan bòkò a pral bay li. Menm nan bòkò. E si w pa bay li nan bòkò, ou gen pou bay li menm nan sèkèy. E nan sèkèy la pa dou non. Nan sèkèy la pa dou non. Paske lè w nan sèkèy se Satan ki tiye w, ou pa pran mò Bondye, li di w byeneme m. Je w ap gade fanmi w k ap kriye. Je w ap gade pitit ou k ap kriye. Je w ap gade moun k ap kondwi w. Epi ban m di w byen, bèl bagay lan, ènmi k tiye w la li k ap pote kouwòn ou ankò k ap pote w ale nan simityè. Ènmi k pran w nan wi, li k ap pote kouwòn ou k ap pral pote w nan simityè. Li pa dou, men lè w mouri nan Bondye, ou ale avèk kè ouvè. Gade, ou ale avèk yon kè kontan, ou ale avèk yon jwa. Paske w konnen ènmi w.